E sèl bagay n ap di moun k ap gade la sou Ayiti, menm si w isit tou, al fè kat elektoral ou. W ap bezwen sa. Poukisa? Hein? Poukisa? W ap bezwen kat la ou menm. W ap pale a moun Petyonvil yo sitou. Non, sitou w ap travay Petyonvil ou menm. An tèm serye, m pa gen kat non, apa. Non, w ap bezwen kat elektoral. Fè kat elektoral, w ap bezwen. Se zam ou. Kat elektoral la se zam ou. Fè kat elektoral. Pa kite moun vin kaponnen w pou 1000 goud. Pou listwa e pou laverite, Laplanta, w ap kandida ou pa? Laplanta, sa k ap fèt menn? Se yon plezi pou n la. Bon, m salye w, m salye w Lili, m salye tout moun ki branche la, tout moun ki live avèk nou. Se yon plezi maten an. E pou nou nan kay la pou nou fè yon ti bat bouch. Pa gen pwoblèm, men sa fè kèk tan ou te pran desizyon menn w al viv Ayiti. Jan tout moun te wè l, plizyè fwa moun ap tcheke sou ou. Mwen menm pèsonèlman ou te di m se Ayiti ou rete. E nou te wè w nan manifestasyon, tout bagay. E vwala kounye a ou retounen Jacksonville nan baz ou, se la nou konnen w te rete depi byen dè tan. Sa k pase menn? Kòman Ayiti a te ye? Kòman eksperyans lan te ye? Ou pa Ayiti ankò? Bon, fò m di ke, non, m toujou abite Ayiti, se klè, se klè. E bon, fò m di ke Jacksonville toujou baz mwen, se la tout fanmi m an jeneral yo abite. Donk mwen menm aprè yon bon tan m te di ke pandan m fin fè tout tan sa yo isit e a l'extérieur du pays, lè tan sa yo fini mwen menm m pral viv, m ap tounen nan peyi m. E s on desizyon ki difisil sitou lè w gen timoun k ap viv isit. E s on desizyon ki difisil sitou lè w konnen kondisyon peyi a. Men anpil fwa fò w riske. Qui ne risque rien n'a rien. Donk mwen m pa pè risk. Donk m pran risk lan m tounen. Se vre ke se difisil, men m tounen. Men ou konnen tou lè w tounen, e sa fè anpil bav koule. E gen moun ki di nenpòt kwa. Bon, ki m deranj vrèman pa. Sof ke mwen menm, mwen tounen nan peyi a. Mete yon ti kras dwat. Ou pa bezwen twò pre mikwo a non. Ou pa nwi non. Pou m parèt byen? Ou parèt byen, paske kamera w la la. Ok, ou bon la. Ou bon la. Menm lè w pa twò pre, ou bon. Paske mikwo a pwisan ase. Ok. So, m tounen nan peyi an. E m ap viv Ayiti. Ayiti m ap viv. E m gen de twa jou la. Pa anpil jou non. M gen de twa jou m vin wè timoun yo. E letan ke m tounen nan peyi an pou nou al mennen menm konba n t ap mennen an. Men ok, men kòman eksperyans lan te ye aprè anpil tan ou p ap viv Ayiti, dans un premier temps ou te Kanada, e ou retounen back Ayiti, lè w tounen m panse anpil bagay ap etranj paske sa rive tout moun ki fè anpil tan deyò, k ap viv nan lòt peyi ki òganize, e ki gen lòt enfrastrikti, lè yo retounen nan peyi Dayiti, premye reflèks la y ap wè, premyèman y ap wè Ayiti parèt pi sal. Menm lè l te toujou konsa wi, y ap wè l pi sal. Y ap wè wout yo pi piti. M pa konn si w dakò avè m. Y ap wè wout yo pi piti. Ou menm aprè tout tan sa, lè w tounen kòman w te wè l? Bon, fò m di, pandan tout lè m t abite isit, m pa just leve e toudenkou m al abite Ayiti. Donk m te toujou Ayiti e chak ane m konn ale twa, kat fwa. Jisteman. Ok? E se vre ke bagay yo difisil. Lè w ap gade mòd de fonksyònman moun isit Etazini, o Kanada ou ayè, avèk mòd de fonksyònman Ayiti, se le jour et la nuit. So, se vre ke gen anpil bagay ki deranje m. Men mwen menm, kòm nèg ki still, m ka di abite isit Etazini, m toujou gen menm konpòtman ke m ap viv isit la. E sa vle di ke, sa vle di kisa? Sa vle di ke si m Ayiti, m konnen m pa gen dwa pise nan lari. M konnen m pa gen dwa lage fatra nan lari. Gen yon pakèt bagay kòmsi se toujou menm mantalite an, menm konpòteman ke lè m genyen isit Ozetazini ke lè m Ayiti. Se vre ke gen moun ki twouve ke m ap fè enteresan, gen moun ki di, ben, ou pa Etazini la, e nan peyi an ye, peyi an sal, fò sal tou. Negatif. Non, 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 m pa dakò. Ou konprann? Negatif. E mantalite m, m pa gen menm mantalite lè m t ap viv Ayiti a, se sèten. M s on lòt moun. M s on lòt moun a tou lè nivo. Li chanje pa rapò a eksperyans viv deyò a. Byen si, byen si, byen si, byen si. Si w ap viv fè yon pakèt tan, w ap viv deyò peyi an epi w gen menm mantalite lè w t ap viv Ayiti an, w a evolye. W a evolye. Ou konprann? Moun ki pa evolye, sèlman se enbesil. Avèk Bondye sèlman ki rete, ki pa janm chanje. Te dakò? Dakò. So, kijan eksperyans lan ye? M renmen Ayiti anpil, m p ap ba w manti, mwen apèn gen yon mwa bò isi an la, m santi nan prizon m ye, nan sans ke m gen tout bagay, m alèz isit anpil, m renmen isit anpil. M p ap ba w manti, m renmen Etazini anpil, se yon peyi m renmen anpil, but Ayiti an gon nivo lanmou m gen pou Ayiti an, pou mwen menm, m mande tèt mwen èske m pa fou. Malgre tout pwoblèm ou wè k genyen, malgre nivo ensekirite, malgre mechanste konpatriyòt ayisyen parèy mwen, men m rete, m just, manman m di m, èske se pa yon mal yo fè m? Why se yon kesyon Ayiti, Ayiti tout jounen? Anpil moun k ap viv isit p ap konprann sa. Yo p ap konprann sa. Men sa rive, sa rive ke menm lè w pral Ayiti pou 2, 3 jou, kan avyon an rive, yo anonse w ke w rive Ayiti, ou santi kè w kontan. Ah monchè, se yon lòt bagay. Ou santi w rive lakay ou. Se yon lòt bagay monchè, se yon lòt bagay. So, e fò m di ke eksperyans lan mwen menm, e rezon w ap wè lè m te fèk tounen Ayiti, mwen te gen yon bagay m t ap preche, la kesyon de Ayiti pa m nan diferan. E Ayiti pa m diferan, se pa kòmsi le fè ke m gen mwayen pou m manje, m gen mwayen pou m abiye, se pa sa. Se yon sòt de mouvman m t ap fè pou m ensite moun ki nan dyaspora vin ann Ayiti. Poukisa? Paske lè dyaspora antre, gen deviz ki antre nan ekonomi nou an, gen plis lajan ki vin sikile nan ekonomi nou an, donk vin gen plis pouvwa dacha. Donk, nan sans ke moun k ap vann fresko a, moun ki lwe machin nan, moun ki gen otèl yo. Èske w konprann? Donk, gen plis lajan ki antre ki bon pou ekonomi nou. Jodi a, w ap gade peyi an genyen plizyè mwa li lòk. Otèl fèmen, moun ap pèdi travay, timoun pa ka al lekòl, pwofesè pa ka touche. Donk, gon pakèt moun ki vin afekte ke mwen menm m afekte. M se youn nan nèg ki ap soufri anpil de jan peyi an ye la. Paske m fè chwa tounen nan peyi m. Aprè tout tan sa kounye a, m pa nan afè a moun. E menm si m ta gen pozisyon, c'est un droit que j'ai, e pèsòn pa ka kont mwen sa tou. Men jodi an m vin dans l'impossibilité pou m viv nan peyi m. Men kisa k pouse w a pran desizyon tounen viv Ayiti a? Monchè, se ke m te di ke aprè nonb de tan m ap fè nan peyi etranje, m vle ale fè de mouvman sosyal. Donk se te yon planifikasyon? Planifikasyon, planifikasyon. M pa just leve toudenkou m ale. Se planifikasyon, se ke mwen vle milite nan sans nan bagay sosyal. Gen moun ki wè se anbisyon politik. Ou konnen Ayisyen konsa li ye depi kòmsi ou nan bagay sosyal, ah misye gen anbisyon politik. Ke se yon dwa ke m genyen tou. On s'entend. Men mwen m plis kòmsi lè m Ayiti, m plis renmen kòmsi anviwònman m, kòmsi kote m ap fonksyone, kote m ap travay, kote m ap pase, moun yo viv byen. Lè moun viv byen, lè gen plis moun ki viv byen, li vin kòmsi li vin tounen sou mwen. Nan sans ke mwen vin an sekirite, m vin pa menase. Bon, si w konprann. Si m gon 1000 goud, l ap ka ret nan pòch mwen. Bon, si w konprann. Ap gen mwens bandi. Men, lè tout moun oubyen majorite moun anvi, kòmsi nan zòn kote w ap viv, kote w pral travay, kote w ap pase, moun yo p ap travay, moun yo pa ka manje, yo pa ka peye kay yo, yo pa ka voye pitit lekòl. Ou afekte tou. Ou afekte tou. Bon, so, m tounen Ayiti, se ke m tounen Ayiti pou m ede peyi an avanse nan yon pakèt sans. M se yon nèg ki kwè nan anviwònman anpil. E paske anpil moun ki minimize anviwònman yo, anviwònman jwe yon gwo wòl sou lavi moun. Ok? Pa egzanp, si w koupe pyebwa, li gen yon efè negatif sou ou, sou lavi w. Gaz w ap met nan machin ou, lè w ap polye lè la, l ap gen efè negatif sou lavi w. Mwen menm, Lili m fè yon chwa de vi, swa m byen viv oubyen ke m mouri. Si m pa ka byen viv, m mèt mouri. Byen viv dan le sans ou, se pa kòmsi byen manje, le fè kòmsi de byen manje, byen dòmi, se pa sa sèlman byen viv la. M pran yon pakèt rezolisyon, gen yon pakèt bagay ki te negatif, ki te otou de mwen, ki te nan mwen, M chache yon tou m antere yo, m fini ak sa. W ap wè gen bagay m pa ladan ankò. Tankou kisa? W ap wè gen bagay m pa ladan ankò. Depi se kote ki, depi se kote moun nan bat bouch, joure oubyen fè kont, m debake. Depi se kote moun sou batay, diskisyon, wè bagay sa yo, m pa ladan ankò. Ok. Depi se moun ki negatif, m fè yon jan m flòch ou. M pa nan bagay sa yo. Paske lavi an tèlman kout pou n ap gaspiye enèji nan bagay ki negatif e pandansetan n ap neglije bagay ki pozitif. Lavi an bèl, lavi an bèl anpil wi baz. Anpil, anpil. Ou gon inisyativ ke w te pran kote w t al bale plas Bwaye nan Petyonvil. Gen anpil moun ki wè sa kòm yon kanpay ki kòmanse. Gen moun ki di ke w a pral kandida pou majistra Petyonvil oubyen pou depite Petyonvil. Kòman w konprann bagay sa? Èske gen yon reyalite ladan l? Bon, m se nèg Petyonvil, natif natal. E la m fèt, e la m grandi, e la m ap viv jiskaprezan. Si m ta kandida, je dis bien dit si, se yon ipotèz, si m ta kandida, m panse se yon atou, se yon chans li ye pou Petyonvil. Si m ta kandida. Kòman? Poukisa? De tanperaman, mwen menm Laplanda. De tanperaman, Mwen renmen fè eksepsyon. Je suis l'exception à tous les niveaux. Nan sans ke, si m ta kandida oubyen m ta rive chèf, l ap trè difisil e menm enposib pou ta tande Laplanta vòlò. 1. Li t ap trè difisil e menm enposib pou ta tande Laplanta non pòs ap touche, l pa ka bay rezilta epi l ap touche toujou. Swa m fè djòb la oubyen m kite sa. Poukisa? Paske m pa ka fèt nan yon zòn. Mwen grandi nan yon zòn. Moun zòn nan ap peye m, epi tout moun ap mache nan fatra epi tout moun kwaze bra yo. Yep. Bon, so, paske m p ap mache tèt bese devan moun. Ou konnen Petyonvil, Petyonvil un peu sale ces derniers temps. E pa un peu. E pa un peu. Pétion-Ville devient presque la ville la plus sale d'Haïti. Yep, Pétionville. Nan nivo kote Petyonvil gen anpil lajan k ap bwase, gen anpil gwo antrepriz, se Petyonvil yo ye. Nou wè Petyonvil eta sa. Bon, pou kesyon, pou reponn kesyon an, se pa premye fwa m ap fè l. Depi lè m t ap viv Kanada, m desann Ayiti. Depi m desann Ayiti, m ale, m pran plizyè jèn, m te abiye tou de blan, m t ap bale lari. M te konn fè l deja. Se pa pandan m tounen Ayiti an m ap fè l, m te konn fè l deja. Gen anpil èd m konn ap bay de jèn k ap fè de seri de bagay. M pa janm pale de yo. M konn gen anpil moun m konn ede al lekòl, gen timoun m konn voye lekòl, m pa pale de yo. E pa tout bagay m oblije pale. Mwen si w konprann. E pa paske m te ba yon moun 1000 goud oubyen m te ba yon moun yon plat manje m oblije di m te ba yon plat manje. Sa n'a pas de sens. Mwen si w konprann. E pa paske m te ba yon moun yon sak diri m oblije di a m te bay yon sak diri epi pou moun se pa bezwen fè djòlè pou bagay sa yo. M bay, m bay, m fini. Sa men dwat bay, men goch pa bezwen konnen. Kòm si kounye a paske mwen tounen nan peyi m premyèman oubyen m ap fè de zaksyon sosyal yo wè m kòm yon kandida, se byen. Si yo k ap fè rimè a, se paske yo wè m majistrab. Osi senp ke sa. Donk se paske yo wè w sanble a pòs la. Non, yo wè m ka majistra. Yo wè chanjman nan mwen. Men èske pandan ke ou menm ou panse ke moun yo wè sa a, èske sa pa sisite, kòmsi sa pa fè anvi a vini pou ta poze kandidati w pou pòs majistra Petyonvil la? Monchè, kote m chita m ap pale avè w la, m pa konn si m ap kandida, m pa konn si m p ap kandida. Men gon posiblite kanmenm. Li posib. Li posib. Depi w ap viv, tout posiblite yo la. Tout la. M pa prale kòm yon kandida pou yon kandida. Kòmsi m bezwen kandida oubyen m bezwen majistra. Sa pa enterese m. Si pou m ale kòm majistra, menm moun ki nan opozisyon an, tande wi, menm moun ki pou nan opozisyon a mwen menm yo, fòk yo enplike. Paske m pa prale pou m nan batay a nèg ki te majistra, nèg ki pa t fè travay, nèg ki te goumen. Se nou tout ansanm, nou di mesye, nou echwe la, lajenès vle pran pouvwa, lajenès vle chanjman, kisa n ap fè? M pa bezwen sa pou moun fè glwa pou mwen, bagay sa pa enterese m. Paske lè w al nan politik se pwoblèm ou chache met nan kò w. Mwen, m wè jan m ap viv la, m tèlman sanse m ap byen viv. Nan sans ke, m pa gen lajistis dèyè m, m pa nan afè lajistis, m pa gen anyen mwen nan afè a pèsòn. Ou pa gen pèp k ap rele dèyè w, paske dèfwa pèp la rete l ap di w vòlè. M dòmi a fon. Depi w monte sou pouvwa la, ou gentan vòlè. Non, tande, ou chaje pwoblèm. Tout sa w genyen la, e lajan pèp la k achte. Ou chaje pwoblèm, paske, ou man, a di ke, m pa prale kòmsi paske m anvi ale, fòk gen moun ki di monchè se ou m vle. Men si se pou mwen pèsonèlman, pwoblèm sa yo twòp pou mwen. Se de moun nan Petyonvil, yo wè chanjman nan mwen, yo vle fè l avè m, ansanm, n ap fè l ansanm. Men èske kanmenm ou gen yon plan si toutfwa ou ta rive, si toutfwa yo ta chwazi w pou vin kandida pou pòs majistra Petyonvil e ou ta eli, èske ou menm ou gen yon plan pou ta chanje sa, chanje sa an se ki a trè a pwòpte lari a ankò, mete Petyonvil sou de pye militè l jan l te ye lontan, èske kanmenm ou deja wè yon fason ou menm ou ka rezoud pwoblèm sa yo? Fò m di w ke, fò m di w onètman, nou gen anpil pwofesyonèl nan plizyè domèn k ap travay ansanm avè nou pou nou jwenn de solisyon dirab. Pa egzanp, nou gen de zanmi ki Kanada, nou gen de zanmi ki an Frans, se de moun ki te Petyonvil, yo menm, yo wè ki sa k ka fèt. M pa vle kòmsi pou m ta yon majistra pou yo wè se yon majistra fatra. Kòmsi lè w wè majistra an Ayiti, ou wè fatra. Kòmsi se fatra w vin netwaye. Non, li pa sa sèlman. Lè w se majistra, se lansanm de kolektivite ke w ap jere. Kòmsi de lojman sosyo, lekòl kominal yo. Kijan m fè pou m ta majistra pou w jwenn timoun nan lari pa al lekòl? Sa ap fè la a? Ap siye machin, petwòl chaje sa. Non, non, tande, kòm mwen menm, tande, pou m ta majistra yon kote, pou jwenn timoun nan lari pa al lekòl. Menm nan dòmi sa pa ka fèt. Men èske kanmenm gon plan? Èske gon plan pou ta rezoud pwoblèm sa? Se sa m ap di w. Se sa m ap di w, gon pakèt moun, n ap travay sou sa. Kòmsi gen bagay, yo pa ka fèt men nan dòmi. Sòm sa m pa sa. Yon nèg ou se chèf, fò ou chèf, ou chèf. Ou pa chèf, ou pa chèf. M pa ka chèf yon kote, se mwen premye sitwayen yon peyi, yon komin. Kòmsi gen bagay k ap fèt. Non, se klè wi. On nèg ou ka di sa w vle, mwen menm m di w, m pa ta ka chèf, gen bagay ki p ap fèt. Se klè wi. Ok. Men e pou, m pa bezwen revele de e bri k kouri pou pòs depite a, ou pa wè w sanble a sa? M pa ka depite. Ou klè sou sa, ou pa ka depite? M pa ka depite. Poukisa? Amwen ke si yo chanje lwa. Poukisa? Non, mwen menm, m pa janm nan fwod. Poukisa ou pa ka depite? M pa janm nan fwod. Ou dakò ke ou pa ka depite, poukisa? E selon konstitisyon kounya la, m pa ka depite. Si l chanje demen maten, Doub nasyonalite a. M pa konn sa w ap pale a. M pa konn sa w ap pale a. Non, non, m klè, m pa ka depite. Si yo chanje l demen maten, m ka depite. Non men tande, nòmalman nou konnen pou pòs sa yo. Non, m pa nan blòf, m pa nan blòf. Gen nèg k al fè l. Gon kesyon de doub nasyonalite, yo p ap ba w pase. Bon, mwen menm, tande. Èske w gen doub nasyonalite? Tande, e pa menm e pa bay pase a non. M pa pral on kote pou m te bay manti pou nèg destitye m. Si m pa ka yon bagay, m pa fè l. M pa nan tout bagay sa, m pa nan tout demagoji monte desann sa yo. Swa m fè l byen, m fè l oubyen m pa fè l ditou. Ok, Laplanta, kisa nan konstitisyon sa ki gen la a, ki atik ou panse ki anpeche w poze kandidati w pou pòs depite? M pa konn si se atik, men m konnen m pa ka depite la. W ap pyeje m. Non, non, m ta renmen konnen. Non, m pa ka depite. Paske, dans un premier temps, ou t ap viv Kanada. Men se yon majistra m ka majistra. Aprè sa, ou t ap viv, ou te vin viv Etazini. M toujou ap viv Etazini. Ou retounen Ayiti. M toujou ap viv Etazini. M fil taks chak ane. M gen kay isit. M toujou ap viv Etazini. On s'entend? Donk, ou legal nan tout peyi sa yo? Bien sûr que oui, bien sûr. Bien sûr, se lakay mwen. Donk, ki stati ou te gen Kanada? Rezidan. E Etazini? Rezidan. Rezidan. Oh, rezidan. Rezidan. Men m sonje ou te fè yon live, ou te di avèk yon sèl paspò a, ou ale nan tout peyi nan mond lan. Paspò ayisyen. Paspò ayisyen. Sa avè l ou ale nan tout peyi nan mond lan san viza wi. M gen pou monte Kanada la, rezidans kanadyèn nan, m pral remèt li. Te m di w, ou te di. Non, ti tan trè byento, bon, ti tan trè kout, m pral remèt rezidans amerikèn nan. Ok. Men paspò w di m ou vwayaje nan tout peyi avè l san viza. Paspò ayisyen. Men pwoblèm nan se san viza a, paske nou konnen paspò ayisyen an pa ale tout kote san viza. M pa gen viza. Ok, a kisa w ale? M pa gen viza. A kisa w ale? Lili, w chache kont Lili. Ou bezwen sekrè a? M ap ba w sekrè a aprè. Ok, sekrè a pa ka bay la. Paske mwen m gon paspò ayisyen tou, m t ap byen renmen ale Paris san viza. M ap ba w sekrè a. M ap ba w sekrè a. Paspò ayisyen gen san viza. Ok, pa gen pwoblèm. E m panse si m konnen l, m ka pataje l avèk lòt moun gen paspò ayisyen yo pou yo ka vizite kèk peyi san viza. M ap ba w l. Ann bay l an piblik pou kèk moun ka tou konnen. Non, tande, tande. Lè w vedèt, gen egzanpsyon ou gen. Ok. Anpil moun pa konn sa. Ok, donk, w ap ban mwen l an prive. M ap ba w l an prive. Ok, m ap byen kontan genyen l. Ou pa ka, tande, e menm jan m di w, m viv isit. Si m al Ayiti, m ta majistra, jan moun ap di m pral majistra, N ap sezi wè sa. Moun pral tire pye anpil paske gen anpil bagay m pral aplike. Klè. Kote wè m se animatè radyo. M fè tout vi m kòm animatè radyo. Kote nèg yo ap fè bal yo. M ap genyen pwofesyonèl anndan meri an. Plis jèn ki fè bagay sa yo. Antre anndan sal la. Paske an fonksyon de tan mèt kare, yo di w an fonksyon de mèt kare, men kantite moun li ka pran. Egzakteman. Kounye a meri an ap delivre on papye ki pou di sal sa ka pran tan moun. Pa gen pwoblèm li ka pran 500 moun ou fè l rive on 550, 600 moun non. Men 500 moun fè l fè 1000, epi majistra. Li di. Anben m son popetwèl. Li di. Bagay tande, bagay yo se moun, se tanperaman, se mantalite, se moun. Nou pa gen chèf an Ayiti, nou pa gen chèf. E sèl bagay n ap di moun k ap gade la sou Ayiti, menm si w isit tou, al fè kat elektoral ou. W ap bezwen sa. Poukisa? Hein? Poukisa? W ap bezwen kat la ou menm. W ap pale a moun Petyonvil yo sitou. Non, sitou w ap travay Petyonvil ou menm. An tèm serye, m pa gen kat non, apa. Non, w ap bezwen kat elektoral. Fè kat elektoral ou, w ap bezwen. Se zam ou. Kat elektoral la se zam ou. Fè kat elektoral. Pa kite moun vin kaponnen w pou 1000 goud. Pou listwa e pou laverite, Laplanta, w ap kandida ou pa? E l'avenir dira le reste. Non, tande, m pa di non, m pa di wi. Li dans l'ordre des choses possibles. Paske. Non, li dans l'ordre des choses possibles. Li posib. Poukisa w di Ou ensiste pou moun yo al fè kat elektoral yo. Fò, tande. E ou di mwen menm k ap travay Petyonvil, fòk mwen genyen l. Ou se nèg Petyonvil. Wi. Tande, on di w. E pou m klè avè w, mwen menm se nèg Ench. Non, m konnen. Non, tande, non, tande. Non, men si w se nèg Ench, kote w ap viv la, se moun la w ye. Wi, depi w gen 5 an ap fonksyone. Pa menm 5 an menm. Kote w ap viv la, se moun la w ye. Ok? Yep. E kat elektoral la se zam pou defann nou kont vakabon. Twòp vakabon pran pouvwa. Twòp vakabon fè dezòd nan peyi a. Twòp vakabon vin rich sou do nou pandan se tan nou pa jwenn rezilta. Nou pa gen pwoblèm pou nèg yo ta rich non, men fòk nou jwenn rezilta. Nou pa ka pral an 2020 pou moun ap viv nan fatra toujou. Nou pa ka an 2020, timoun ki poko gen 18 an ap fè pwostitisyon anba nen nou la a, nou pa di anyen. Tandis ke pitit nou, nou kenbe yo byen fò. Yep. Nou pa ka pral an 2020, timoun ki pou anndan lekòl, yo gon zam nan men yo. Li pa posib. Epi tout moun rete bra kwaze, ah bon mwen menm m ka pati, bon fanmi m lòt bò, epi ensekirite ap rive anba nen nou la. Anpil nèg pèdi viza yo tou wi sè dènye tan. Bon, e bon mwen menm, kòm m gon kat la m pral remèt li la. M pral remèt li. Rezidans la m pral remèt li. Rezidans kanadyèn nan? Etazini an, Etazini an m pral remèt tou lè 2. Klè. Ou kwè nan sa? Ah! Bon, jan m di m pa fè l. Pou pran yon viza pito. Non, m pa bezwen. Ou p ap vwayaje ankò? Kòman m pa vwayaje? M ap vwayaje. Non, oh, m kwè w di m avèk paspò w la, w ale nan tout peyi san viza. Non, se vwayaje m ap vwayaje, monchè. Se pou vwayaje. M p ap janm pa vwayaje. Men gen bri k kouri di ke ou te sitizenn kanadyen, m pa konnen. Se pou bri yo toujou kouri bri. Se pou bri yo toujou, ah, se pou bri y ap kouri bri. Èske sa te rive vrèman ou te remèt paspò kanadyen an? Trè byento pral gen bri. Ah wi, trè byento pral gen anpil bri sou mwen. Anpil istwa pral kreye sou mwen. Lè w kandida? Ah, m di w trè byento pral tande anpil istwa sou mwen. Sa k pral fè sa? Paske w pral kandida. Ah, m pa konn sa m pral ye. Men, Lili, ou mèt kwè, ou mèt kwè m frè m. Trè byento pral tande anpil istwa sou mwen. E mantal la gentan pare e m gentan pare. M di w ou pral tande anpil istwa. Enben, n ap tann. N ap tann. Enben, yon ti mesaj pou n ale, yon ti mesaj pou moun k ap gade nou la, yon ti mesaj pou fanatik La Planta Show ki pa wè w nan La Planta Show depi kèk tan. Fanatik Konpa Gogo tou ki la k ap gade, k ap swiv, yon ti mesaj pou n fini. Monchè Lili, m kontan, m kontan n fè ti pale sa a. Ti pale sa a bon pou n pataje ide. E pou m di tou anpil moun ki sou rezo sosyo yo, nou ka pataje avi, nou ka fè deba. Nou gen pwoblèm diskite. Nou poko janm ka fè yon diskisyon, nou poko ka fini yon diskisyon san n pa joure manman lòt. E Ayisyen an gen dwa pou, Ayisyen gen dwa kont. Se yon dwa ke nou chak genyen. Ayisyen gen dwa manifeste, men fò n pa kraze brize. Fò n pa anpeche moun al lekòl, fò n pa anpeche moun travay. Sa rele banditism. So, ann sispann fè lagwos gòj sou rezo sosyo yo. Ann desann anba al milite pou chanjman an. Paske lè w gen 15, 20 an, 30 an, ou pral bezwen tounen nan peyi w. Ou ta renmen gen yon kay nan peyi w. Men pou gen kay nan peyi an, ou epi w pa ka viv ladan l, se kòmsi siye, lave men siye atè. Donk, fòk nou enplike nou. Se enplikasyon an. Enplikasyon se pa nan radote sou rezo sosyo, di betiz, paske mwen pou, nou joure m, paske m kont nou joure m, sa p ap chanje anyen. Sa pou m ye a m ap sa, sa pou m, pozisyon m pran m ap pran l kanmenm. So, ann sispann goumen pou rans. Ann sispann gaspiye enèji nou pou rans. Gon pakèt bagay ki pozitif, nou ka drene enèji nou. Mwen renmen nou, m p ap chanje, m se Ayisyen nèt ale. E se Ayiti pou m viv, se Ayiti m ap viv. Le ou la fason, Ayiti toutan. Gon moun ki di ou gen paspò a vre ou te moutre l nan live. Bon, ou konkli deja. E moun sa pa mwen l te wè. E pa, moun sa pa mwen, e pa mwen l te wè. E pa, moun sa pa mwen l te wè. Di moun nan lage videyo. Pa gen pwoblèm. Ebyen, se te yon plezi La Planta. M panse n ap gen pou n fè ti pale sa yo pi souvan. Paske yo gen plas yo, yo vrèman enpòtan pou moun yo konnen sa k ap pase. E trè byento pral gen anpil pawòl anpil sou ou. Mwen, m ap rele w ankò, m ap fè w vin la a. Men, e chanjman, chanjman nan wout ap vini. Veye! Men fè kat elektoral. E vwala, m ap di tout moun babay. Randevou samdi pwochen pou yon lòt ti edisyon ki gen dwa pa gen La Planta ladan l, k ap gen yon lòt envite kanmenm. Mèsi a tout moun ki t ap gade nou la a. M renmen nou anpil, m swete nou pase yon trè bon samdi, yon trè bon wikenn. E ankò yon fwa m ap di nou ke Bondye beni nou. Bonswa.